te menm close avèk fanmi mwen. Nou gen de prèt, de pastè, tout kalite moun, pa vre, te branche, yo t ap swiv show a ke nou te fè a. Yo di m Nadège Noël, The Yellow Book Lady, Ti Filik paj jòn nan. Kote ke anpil moun, yo ban m tò dèske mwen pa di egzakteman kisa ki te genyen antre mwen menm avèk Sè Rose. Mwen pa t vle di sa, paske Sè Rose deja fin mouri, gen plizyè moun ki te deja konnen, gen moun New York, e gen moun Filadelfi, e Orlando se pa pale, pa vre, ki te konnen kisa egzakteman Sè Rose te di m. But Sè Rose, 2016, 2017, li te mande m padon. Li te vin mande m padon, m pa wè pou ki rezon ke m ta vini back avèk sa ankò. Èske w wè sa m vle di w la? M pa gen yon rezon pou m retounen back avèk sa. But, moun yo di non, paske gen moun nan yo menm, yo pa janm konnen kisa ki te genyen. Egal m oblije fè yon videyo anvan founeray lan pou m di egzakteman kisa ki te genyen antre mwen menm avèk Sè Rose ke m pa t vle vin pot sa vini. Paske lè moun nan fin mande w padon, that's it. Ok, etan done mwen menm se yon moun ki renmen tande moun, se poutèt sa m vin fè videyo a. Tout moun ap di kisa ki te genyen antre Sè Rose avèk Sè Rose e mari l avèk Sè Nadège, pa vre? M pa t nan pale avèk ni Sè Rose avèk mari l, paske yo toulède te fè m tò. Enhen, yo te fè m tò. Pou ki rezon? 2009, kote ke lavi an, m te ka di pa t fasil pou mwen, kote ke relasyon mwen menm avèk papa pitit mwen yo, papa 5 pitit mwen yo, pa t ka mache byen. And then, lè sa m te toujou ap mache chante. Chak kote m mache, m ap mache a 5 timoun mwen yo, m ap chante san mari. Bon, lavi a te bèl pou Sè Rose, nou konnen sa. E Sè Rose te monte e radyo, li di nan radyo a, ou menm k ap chante san mari w pa bò kote w, e pa Bondye ki ba w ministè sa a. Bondye pa dakò yon fanm k ap mache chante san mari. Anpil moun kè yo te fè yo mal pou mwen. E sa fè, si w wè jounen jodi a gen moun ki kanpe avè m, yo sonje sa Sè Rose te di m. Ou menm medam k ap tande m la, sa pa t ap fè w mal? Hum? Li pa t ap fè w mal? Pou yon moun di w, e pa Bondye ki ba w ministè sa w pa ka chante san mari. Epi jounen jodi a, w panse w ka di m e pa m pa kanpe a medam? Ou te konn lè bagay la te rèd pou mwen? Konbyen nou ki te kanpe avè m? Plizyè nan nou te kanpe avè m. Men ou menm k ap tande m la, ou pa t konn sa k te pase m. But ou pa t konnen tou Sè Rose te mande m padon dèske l te di m, m pa ka chante san mari m, se pa Bondye ki ban m ministè a. Lè kounye a, fwaye Sè Rose Jòj avèk mari li kòmanse ap degringole, paske yo de a ki te ret nan radyo a, yo di m, se paske m renmen rann sèvis ki fè jounen jodi a m nan sa m ye la. Lè frè Jòj rele m pou l di m, èske m toujou fè radyo? Men sa k pase, li ta renmen m fè mesaj la pase. A tout kè m! Mwen di m pral fè l. M fè l pale pou yo tande kisa k ap pase, sa k pase Sè Rose. Hein! Kounye a jounen jodi an, mechan, malveyan, medizan, ban m non, podyab. Gen inosan ki pa menm konnen. M ap gade yo ki ap ekri. Yo di, oh, se fi sa k pral marye a frè Jòj lan? Zanmi yo, ban m di w yon bagay. Lè w wè yo kouri a yon move nouvèl, si se kretyen w ye w ap sèvi Bondye, analize, pa kouri dèyè moun chatiman pral tonbe sou tèt yo, paske ou inosan. Si w kouri a pawòl la tou w ap vin sanble w pa inosan. Atansyon! Mwen vin la, m pa t ap vin fè l ankò. Paske m te gentan fin pale, m te di m p ap retounen sou desizyon koze Sè Rose ankò. Men anpil moun di, gen moun k ap rete an dout, yo p ap konnen kisa k te genyen antre nou. Anben se te sa. Mari Sè Rose Jòj, ki se frè Jòj oubyen pastè Jòj, ansanm avèk Sè Rose Jòj, yo toulède, yo te di Nadèj, ou pa ka chante san mari. Men pou ki rezon m pa t nan pale ansanm avèk yo toulède? Lè fwaye pa yo ap degringole, yo toulède te vin rele m paske yo santi kou m t ap pran. Oke zanmi yo? Sa vle di, lè Labib lan di, Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? M pa pè pèsonn. Wè kisa, kisa te ka tout moun ki leve kont mwen. Men kite m di w, m gon Bondye. M gon Bondye. Gon chatiman. Oke? Gon chatiman. M ap mande inosan yo, atansyon. Pou yon ti pwent nan chatiman pa tonbe sou paske w pa t konnen. M vin eksplike w sa, m vin di w sa. M pa vle funeral la fèt pou w pa gentan konnen ke sè Rose li menm li te gentan mande sè Nadège padon. Li ale li mande m padon, tout bagay te anfòm. Konbyen nan nou la ki gon fwaye menm jan avèk pastè Jòj la, yon moun di w ou pa ka fè sa w fè a. W ap kontan? Ou p ap kontan non. M pa t kontan lè sè Rose te di m li an. E l santi m pa t kontan e sa fè l te di m padon. Ni li ni mari l. Sa vle di jounen jodi an, si moun ki te deja rayi m yo wè mwen menm a Sè Rose, tankou m te ka di, m ap regle bagay pou Sè Rose, jalouzi monte yo, y ap ekri move bagay, ou menm pa kouri ansanm avèk yo non. Paske gon Bondye nan syèl la k ap gade. Paske Nadège se yon moun ki renmen ede moun anpil. Al gade sou paj Facebook mwen nan tout Facebook mwen pou wè kiyès mwen ye. Pou wè si se pa yon moun k ap mache ede, k ap mache sipòte tout moun. Jounen jodi an, anpil moun ap ekri, yo di m tiye Sè Rose, mwen menm ki pa ka tiye yon poul. Chè wo! Si yon moun di l ap taye yon rad mete sou ou, si l byen taye l, se pa Bondye k pou delivre w. E sa fè m ap di w gade, pran Bondye wi. Paske si yo taye yon rad met sou ou, si w pa gen Bondye pou delivre w, pou kenbe flèch sa yo k ap vini an, ou chire wi. An, w ap ri, w ap ekri. Oh, se asasen an, se, e konsa w ap ekri? Bat pou yon bagay pa vin sou chemen w. Ou konn sèl bagay ki ka fè w sipòte? Sèlman Bondye. Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Zanmi yo m pa kache di w, nou toujou konnen sa. E ou wè moun ki dèyè pawòl sa a? Moun ki dèyè gwo koze sa, spektak sa k ap fèt lan? Li konnen Bondye pou Nadège. Li tou pè deja. Paske l konnen santans li pa lwen. M ap mande nou tout, kite nanm Sè Rose repoze l an pè. Nenpòt moun ki rankontre m, pa poze m okenn kesyon de bagay sa paske kite pou Bondye aji. Kite pou Bondye fè sa l gen pou l fè a. Si se sa k te gen pou vini konsa, m kite l konsa. Ou wè chak loraj ou wè k ap gwonde, ou wè chak fènwa ki vini, gon bèl limyè ki pral parèt. Si w wè se yon fènwa k vin nan lavi Nadège la, si w wè gon gwo lapli k ap tonbe nan lavi Nadège, konnen dèyè l gon bèl solèy ki pral briye. Oke? Fè lapè avèk Bondye. Afè koze m pral marye avèk frè Jòj la, retire sa nan bouch nou. E pa Nadège. Al chache moun frè Jòj gen pou l al marye a. Bann mechan, bann sanwont. Uhmm si m di sa, si m di sanwont, m byen di wi, sa nou di? Yes! Ala nou mechan. Kòman nou santi nou pou nou just rete nou fè manti sou moun konsa? Humm zanmi yo nou tande sa m di nou? Sè Rose te vin mande m padon tande. Tout bagay te ok. Li te di Nadège nou an, li pa ka chante san mari l pa bò kote l. Sa vle di koze mari madanm sa w wè k ap pale ki an diskisyon an, anbyen se konsa yo tou lè de. Antan Sè Rose t ap choute sou mwen, mari l t ap fè bas dèyè. Si m manti, tout radyo a konnen sa. Yo tou lè de m pa t nan pale ansanm avèk yo. Until yo pral retounen ansanm, yo ban m anime konsè pou yo paske yo tou lè de te wont mwen. M santi se yon wonte ki te fè yo ban m anime. Paske yo tou lè de t ap pale m mal poutèt m pa t gen mari. Men kounya fwa yo fin kraze, yo chak la vin kote m, y ap di m, epi kounya yo pral retounen, yo ban m anime. Se Nadège non. Se konsa m ye. M renmen ede. Si yon moun vle pran l, pran l. Ou pa vle pran l tou, m pa kache di w, moun ki dèyè bagay sa, chatiman Bondye, li pa lwen. Bondye beni nou tout. Rete nan pla men Bondye tande. Hum! Paske lè mechan ap tire kou, e sa fè anpil moun te di, Pastè Gregory pa t sipoze mande padon. Konsa tou gen moun ki di li te sipoze mande padon. M pa vin mande padon non, m vin eklèsi. Paske m pa t antò. Oke? M pa t antò. Sè Rose santi l te antò, li te mande m padon. E tout bagay te oke. Apre sa, chak moun fè wout yo, chak moun fè chemen yo. Ou menm ki mete nan tèt ou, ou panse sa enmi an di, Nadège avèk frè Jòj, retire sa nan tèt ou. Lwen de la. Pa t janm gen yon vizyon konsa. M menm m pa t menm konnen ki kote frè Jòj te rete. M pa menm konnen menm. Li rele m pou l di m èske m toujou fè radyo. Mwen di wi. Lè l di sa m di m prale pou tèt sè Rose. Ok zanmi yo. Ou konn pou kiyès m vin pale la? Pou inosan yo. M pa vin pale pou mechan non. Paske mechan yo konnen sa yo fè a. Mechan yo konnen santans yo pa lwen pou rive. Paske gon Bondye nan syèl la k ap veye. Gon Bondye nan syèl la k ap gade. Mechan, santans ou pa lwen pou rive. Ou wè pitit Bondye, ou pa jwe ak sa. Ou wè si kwè m manti, nan wè sa m te di a. Ou menm ki inosan, soti kò w nan koze sa. Paske m di Bondye, lè l ap aji pou mwen, fè mechan yo konnen se pou mwen l ap aji. Lè l kanpe pou mwen, lè l ap bay baton, fè mechan yo konnen se pou Nadège Noël l ap bay baton. Ke Bondye beni w. Babay cheri m yo. M renmen nou anpil wi. Si w wè m pale konsa, pafwa fò w pale di avèk mechan yo wi. Yes. E pafwa tou, fò m pale di avè w m ka di w Bondye a bon tou wi. Ou pa t konn sa? Bye cheri m yo. Se konsa m ye wi. Pa kite pèsonn pran lajwa w. Yo eseye tout jan pou yo ta pran lajwa m wi. Malerezman yo pa kapab. E m pa ka di w. Kòm mwen toujou di, si m te konnen sa k met lajwa nan mwen, m t ap di w, m t ap retire l. Bondye beni w tande. Rete branche. Rete kole nan pye Bondye. Babay. Men sa yo rayi. Bobay.